Ou wè l. Rich man, rich man, se nou k ap fè koze, se nou k ap mennen, se nou k gen hit isi, se nou k gen sponsor, 300 000 slogan pou ane 2022 a. Nan moman la, madanm ou la, mennaj ou la, sa rele doub pakin, wi. People, listen, mesaj sa vrèman enpòtan. E gen anpil ti plenyen deyò a ki di ke Tony Mix twò chè. Tony Mix this, Tony Mix that. Tout sa k santi bon. Tout sa ki bon. Tout sa k orijinal. Toujou chè. Sa pa yon Alibaba. Sa se yon orijinal. M pa ka di ke gon pwomotè ki pran m ki pa fè kòb la. L ap difisil anpil anpil. Sa vle di, si w bezwen fè kòb avè m, fò w depanse tou. Nou depanse anpil nan tèt nou pou nou kapab kenbe nivo a. Nou pa rete sèlman n ap mache jwe tout kote. Non, nou envesti nan biznis nou. De fason lè nou ba w yon pri, ou di kèt! M se nèg la ki pa t ap jwe nan pri sa la. Bon, m nan yon kominote ki pa gen lajan vrèman, moun yo pa gen pouvwa dacha, moun yo p ap travay. So, m se yon nèg la ki te sipoze gen, k ap jwe yon pakèt lajan. Paske mwen nan yon peyi, kòmsi, nou viktim de pwòp peyi nou. M pa gade l konsa. A mon niveau la, kòmsi, m pa pral gade sou DJ Khaled, whatever, yon lòt DJ ki nan lòt peyi, but m se Ayisyen. Kòmsi m reziye m avèk tout sa k vini, but m ap eseye met tèt mwen deyò nan lòt makèt tou. Men nou nan wout n ap travay, but it's okay. But sa ki enpòtan an, m pa vle moun kòmsi lage chay sou do nou. Nou depanse pou tèt nou, ou bezwen nou, yo, fò peye, fò peye pou sa. Tout moun vle fè Tony Mix, tout moun vle gen Tony Mix, men fò nou toujou konn sa tou. Se pa tout moun k ap ka genyen Tony Mix. Ok, but fòk ou an mezi pou w kapab genyen Tony Mix. Nou prè pou n travay ak tout moun, nou toujou la pou tout moun, menm jan tout moun toujou la pou nou. Men, kòmsi lè w gade nou pou di kèt, man. Nèg sa yo depanse pou biznis yo, yo depanse nan tèt yo, but yo gon pri ke yo jwe. Kòmsi nou respekte tout pwomotè avèk tout moun k ap fè pwogram, nou di Tony Mix gon pri, nou pa vini pou nou kraze moun, kòmsi ou wè de jou an jou kòmsi nou upgrade biznis lan, nou vin a de bagay nouvo, chak tan nou eseye fè yon bagay diferan. But, fò w peye pou sa, ou konprann? So, m vle di, m te vle di nou sa ki trè enpòtan. Epi, m ap voye yon gwo respè pou tout fanatik mwen yo k ap sipòte m depi 2010, depi nan Sound Design a nos jours. M vle di nou mèsi pou sipò nou. M ap toujou la pou m fè zòrèy nou plezi. M p ap janm desevwa nou nan mizik m ap soti yo. Ok? Epi, Kisa k gen pou ane 2022 a? Anpil bagay, gen anpil bagay pou nou. E gen moun k ap mande kote mixtape la, kalmate. Gen moun k ap di kote EP a, kalmate. Mizik avèk Wendyy a, kalmate. Nou pa prese. M p ap soti mizik pou m desevwa nou, m di nou sa deja. Ok? So mwen renmen nou anpil, mèsi pou sipò nou. Mèsi a tout nos sponsors. Ki toujou la pou nou, ki pa janm lage nou. Epi mèsi avèk zanmi, fanmi, medya yo, bon sitou blogè yo, m ap di nou yon gwo respè, anpil love pou nou. N ap rete moun nou ye a, nou p ap chanje, n ap dòmi nan otèl la, n ap leve nan avyon an, se nou gen it isi, se nou k ap fè koze, Richman, ou wè soti m soti la? Tou ale, tou ale. Ala piti fè koze papa. E nou k ap mennen, e nou k ap fè koze, e nou k gen it isi. Ou pral peye. M bon papa.